Li bon? Hey, Chachou. Hey, Lynn. Hey, Stevie. Hey, Jacques. André Musler. Nèg Pompano. Alò, m ap salye tout moun ki gentan branche sou live la la. Tout zanmi yo. E m wè rapidman la tout moun gentan monte. Tankou nou konnen jodi a ankò, nou gen ti pale sou imigrasyon. E n ap pran randevou sa a tou lè dimanch a 6 è e du soir pou ke nou fè ti pale sou e imigrasyon e pwoblèm imigrasyon e ki genyen nan kominote e dyasporik la. E nou konnen ke gen anpil moun ki gen anpil pwoblèm e moun yo le pli souvan y ap rele biwo a e ou pa ka kite pran telefòn nan tout tan pou ap pale a tout moun yo. E donk m panse ke se rezon sa a, rezon fondamantal sa a ki fè ke m vini avèk kesyon de live Facebook yo e pou nou ka reponn kesyon ke moun genyen sou kesyon imigrasyon. Men se pa sèl imigrasyon non. N ap pral fè l sou krim yo tou. Pa egzanp, DUI se yon gwo mòso, anpil e Ayisyen viktim de sa bò isit la, lòske yo konprann ke se tankou sa an Ayiti, w al nan yon fèt, ou bwè tafya, epi w al pran volan an, epi DUI se yon gwo krim li ye bò isit la. E donk, nou pral gon lè k rive, nou pral kòmanse kouvri e krim ki rele DUI la tou. E Emmanuela, e nou pral fè sa. Stevenson, m kontan wè w. E Leslie Monpoint, m kontan wè w, Les. E anpil, tout zanmi ki la nèt, nou kontan wè yo. Donk, tankou m di nou, gen lè k rive, nou pral pale tou de lòt krim yo, de DUI, de lè yo kenbe w ap kondwi avèk lisans ou ki sispann. Sa tou se yon krim, yo mennen w nan prizon pou li tou dèfwa bò isit la. E nou pral kouvri tout aspè yo nèt. Gen lè tou nou pral pale de dwa de la fami, de divòs, de child support. M konn anpil zanmi ki gen pwoblèm child support. Enben, nou pral, gon lè k rive tou, nou pral kòmanse pale de pwoblèm child support. Men, tankou m te di nou, semèn sa yo, se sitou de kesyon imigrasyon ke n ap pale. E tankou nou konnen, jodi a, live jodi a, li gon tèm byen detèmine. Tèm live jodi a, se kesyon rezidans lè moun yo marye a. Alò, e fò m mete, fò m fè miz an kontèks la, nou konnen, lè yon moun, pa egzanp, ou vin isit, e san papye, e ou kapab marye si w rankontre yon moun ke w renmen, ki se yon sitwayen ameriken, e oubyen yon rezidan, ou kapab marye avèk li, epi li menm li kapab aplike pou ou pou w gen rezidans. Mentnan, sa k konn rive, e se la nou pral rive sou tèm e live jodi a, sa k konn rive, se ke dèfwa ou marye avèk yon rezidan, epi li oubyen yon sitwayen, lè ou fin marye avèk li a, li aplike pou ou anvan 2 zan nou fin marye. Sa vle di ke otomatikman ke li fin, nou fin marye e rezidan oubyen sitwayen an aplike pou ou, enben lè sa ki sa k ap rive, y ap ba w yon rezidans pwovizwa. Rezidans pwovizwa la se yon rezidans ki la pou 2 zan. Mentnan, 3 mwa anvan rezidans lan ekspire, nou tou de ki te marye yo, e nou sipoze ale e ranpli yon lòt fòm I-751 an pou retire kondisyon e rezidans la, paske rezidans la se yon rezidans kondisyonèl ke li ye. Donk, fòk nou de a, nou ale, nou retire e rezidans la. Brett ni ou ni Tevno, m pran nòt, e trè byen, bon bagay. E fò nou retire kondisyon rezidans la. Mentnan, pwoblèm ke n ap trete de li jodi a, e Kaya, e pwoblèm n ap trete de li jodi a, se kòman yon moun ki fin marye avèk yon rezidan oubyen yon sitwayen, sitwayen oubyen rezidan an, li aplike pou rezidans, yo ba w ti rezidans 2 zan an, epi anvan 2 zan an, nou separe, nou pa ansanm ankò, nou divòse, men la, kòmsi ke nou separe, ke nou divòse, se ke nou pa ansanm ankò, e a se moman la, èske moun sa a ki te marye avèk rezidan oubyen sitwayen an, li gen kapasite au regard de la loi américaine pou ke li gen rezidans lan? E repons lan se wi, men wi a se pa yon wi absoli, wi a gen de kondisyon ladan l, e se sa ke n ap kouvri jodi a la nan emisyon jodi a, nan live jodi a. Frantz Faustin, m kontan wè w anpil, Marc Sony, tout nèg yo la, m wè tout nèg yo la, Mario, Jeff Delma, tout moun la, m byen kontan wè nou. Alò se sa n ap kouvri jodi a, paske fò m di nou nan biwo a, nou resevwa anpil ka konsa, de moun ki marye avèk rezidan oubyen sitwayen, yo ba yo rezidans pwovizwa la, epi anvan 2 zan rive pou yo aplike pou retire kondisyon rezidans lan, yo separe oubyen yo divòse, epi moun yo pa konn sa pou yo fè. Anpil moun panse ke lè sa rive ou pap gen rezidans lan, men non, se pa vre, w ap gen rezidans lan, men pou w ka genyen l, fòk ou konnen kisa pou w fè, e se de sa ke n ap pale jodi a la. San pale anpil, n ap antre nan vif sijè a. Alò, ban m resantre. De moun, premye bagay m vle di d'entrée de jeu, se ke n ap pale la de moun ki rankontre e ki renmen e yo menm yo deside marye. Paske lè gen moun ki rele biwo a ki di w konsa, monchè, se yon maryaj biznis ke nou te gen. Pa gen avoka imigrasyon ki ka ede w si se yon maryaj de ce genre. Ke w fè w rele yon biwo, w di ke w te gen yon maryaj biznis, li pa mache konsa paske avoka imigrasyon yo pa gen dwa ede w vyole lalwa amerikèn. E se tankou m ta di w, m pran egzanp sa toutan, m di se tankou m ta di w, w al kote yon avoka, ou di konsa, monchè, m bezwen kase yon bank e ke m bezwen èd ou pou m kase bank lan. Se, gen anpil bagay an Ayiti nou pran pou debrouillardiz, Ozetazini se de krim trè serye ke yo ye. E pa egzanp, lè yon moun marye avèk yon rezidan oubyen yon sitwayen e ke yo, lè yo pa ba w rezidans lan paske yo twouve w te nan fwod, enben moun sa a ou gen anpil chans pou ke w pa janm gen rezidans nan peyi a, paske si imigrasyon klè ke se fwod ke w te fè, yo p ap ba w rezidans ankò, menm si w ta vin marye ak yon lòt moun e ke tout kondisyon reyini, men si yo te gentan kataloge w kòm yon moun ki fè fwod, ou p ap ka gen rezidans ankò. Se pou sa ke se pa de desizyon ke nou ka pran a la lejè. Donk, m pral resantre la a, epi n ap antre nan vif sijè a. Jodi a se dimanch, m pa vle kenbe nou twòp. M panse ke se yon ti bagay nou ta fè la ki ta pou dire yon 30 minit, men nan 30 minit lan, n ap kouvri tout sa w dwe konnen nan sa a. Alò, men kesyon an. Yon moun ou vin Ozetazini, ou rankontre yon moun ke w renmen, ki se yon rezidan oubyen yon sitwayen. Nou marye. Epi, nou tann 2 zan apre maryaj la pou sitwayen an oubyen rezidan an aplike pou mari l oubyen pou madanm li. Nan ka sa a, etan done ke yo te tann 2 zan pou yo fè aplikasyon rezidans lan, mari oubyen madanm nan ap gen yon rezidans pèmanant. Sa vle di ke y ap ba w rezidans 10 an an, ou pa nan pale anpil ankò. Men majorite ka yo, se ke yon moun ou marye, ou konnen ke mari w oubyen madanm ou pa legal nan peyi a, ou pa gen kè pou tann 2 zan pou li, paske ou konnen nenpòt bagay ka rive l nan peyi a. Donk, jeneralman, ou marye jodi, demen ou voye aplikasyon w nan imigrasyon pou mari w oubyen madanm ou. Mentnan, lè sa rive e ke nou voye aplikasyon an anvan 2 zan, yo pral voye yon rezidans pwovizwa pou moun nan. Rezidans pwovizwa, se rezidans 2 zan an. Daprè lwa a, 3 mwa anvan rezidans sa ekspire, nou tou de, mari avèk madanm ankò, nou pral ranpli fòm I-751, ki se fòm ki pou retire kondisyon sou rezidans la. An dotre tèm, se fòm sa a ki pèmèt ou aplike pou yo ba w gwo, sa nou rele Ayisyen, nou rele gwo rezidans la. Enben, lè ou aplike pou fòm ki rele gwo rezidans la, lwa a di ke se nou tou de ki pou aplike. Sa vle di ke ni mari ni madanm, rezidan an oubyen sitwayen an avèk madanm ni oubyen mari li, yo tou de sipoze aplike ansanm. Mentnan, ki sa k rive lòske ou konnen gon rezidans pwovizwa 2 zan, anvan 2 zan rive, e 3 mwa anvan 2 zan rive pou yo ka aplike ansanm nan, yo gentan pa ansanm ankò? Enben, nan ka sa a, lwa a pèmèt ke ou aplike kanmenm ou menm sèl kounye a. Sa vle di ke moun nan ki pa gen rezidans lan, mari a oubyen madanm nan, ki te marye avèk rezidan oubyen sitwayen ameriken an, ou menm ki pa gen rezidans, enben, se ou ki gen ti rezidans 2 zan an, lwa a pèmèt ke ou aplike sèl. Se sa yo rele on waiver. Ou fè on waiver de sa yo rele the joint filing requirement. Paske nou sipoze fè yon aplikasyon ansanm, yo di ke ou pral fè yon waiver, ou pral aplike sou baz yon waiver. Sa vle di ke ou waive le fait ke mari ou oubyen madanm ou te dwe aplike ansanm avè w la. Mentnan, sou ki baz ke w pral fè waiver? Alò, yonn nan pwen ki pi enpòtan nan sa a pou m fè nou konnen, se ke lè de moun yo marye, e ke yo bay sa k pa t gen rezidans lan ti rezidans 2 zan an, ou pa bezwen tann 2 zan an si nou separe pou w ka aplike. Sa vle di ke ou marye premye janvye 2018, ou konnen ke rezidans lan pral fini, rezidans 2 zan pral fini premye janvye 2020. Si nou ansanm, n ap tann 3 mwa anvan 2020 an, premye janvye 2020 an, pou nou voye aplikasyon ke nou tou 2 siyen ansanm nan, nan imigrasyon. Men an nou di 6 mwa apre nou fin marye, nou separe, ou pa bezwen tann 2 zan an, ou menm ki pa gen rezidans lan, pou ka aplike pou gwo rezidans lan. Se sa lwa a di, otomatikman ke nou separe e ke ou pral itilize yon waiver, ou kapab aplike, ou pa gen pou tann 2 zan an. Mentnan, se pa yon moulen li ye. Sa vle di ke ou pa ka, sa pa vle di ke ou aplike san ke ou pa gen baz. Sou ki baz ke ou kapab aplike? E se la ki enpòtan an. Gen 5 baz diferan ke ou ka aplike sou li si ke ou gon rezidans pwovizwa de 2 zan e ke moun ki t ap aplike pou ou pou ba w rezidans lan nou pa ansanm ankò. Donk se ou sèl k ap aplike pou tèt ou. Premye baz la, se sa yo rele the battered spouse exception. Or, ou ka rele l the battered spouse waiver. Kisa w gen pou pwouve sou baz sa a? Alò, m ap pral di nou gen 5 baz, ou pa gen pou satisfè toulè 5 baz, ou gen pou satisfè yon sèl. Men nan eksperyans pa m, majorite moun ki gen pwoblèm sa a, yo kapab, yo nan pozisyon pou satisfè 2 ou 3 nan yo. E tout avoka ki konn sa y ap fè a, ki sa y ap fè, lè yo aplike pou ou, y ap wè sou konbyen baz ke w kalifye, y ap fè agiman pou ou pou tout baz yo. Evidaman, si gon baz yo wè ke w pa aplike, ou pa kalifye pou li ditou, yo pa gen enterè fè agiman sou sa a, paske yo pral pèdi kredibilite yo devan sèvis imigrasyon. Men kèlkeswa kote gen flou, gon ti chans tou piti ke ou ka kalifye, avoka konpetan li menm, l ap fè agiman an pou ou pou di ke w kalifye sou sa a, paske li vle ba w maksimòm de chans de reyisit posib. Alò, m di nou gen 5 baz ke w ka kalifye sou li si moun nan ke w ki te marye avè w pou ba w rezidans lan, nou pa ansanm ankò anvan depi nan 2 premye ane yo pandan w gen ti rezidans pwovizwa w la. Premye baz la, m di nou, se the battered spouse exception. Kisa battered spouse exception nan ye? Battered spouse exception nan gen 3 pwen ou gen pou w pwouve pou w ka kalifye ladan l. Premye bagay la, fò w montre good faith. Sa vle di ke nou 2 a, nou te rantre nan maryaj la de bòn fwa. Men moun menm ki gen pou pwouve bòn fwa a, se ou menm ki pran benefis la. Sa vle di ke moun ki poko gen rezidans lan, fò w montre ke se pa yon moun ke w t ap itilize pou gen rezidans e ke w te de bòn fwa lè w marye avèk moun nan. Daprè lwa amerikèn nan, kòman yo defini bòn fwa? Bòn fwa vle di ke nan moman ke w t ap marye avèk moun nan, nan tèt ou, ou te panse a kreye yon vi pèmanant avèk moun sa a. E kòman jeneralman ke nou pwouve bòn fwa? Premyèman, ki desizyon ke w pran? Sa vle di ke ou te gen vi pa w an Ayiti, ou t ap travay, ou kite djòb ou pou vin ret a moun sa a. Ou te Kanada, ou kite Kanada, ou move Ozetazini pou vin viv avèk moun nan. Ou, pandan nou rete ansanm nan, nou mete lajan nou ansanm, sa vle di nou gen kont an bank ansanm, nou lwe kay ansanm, non nou tou de sou kont lan, nou pran asirans ou mete lòt moun nan kòm benefisyè, se tout ansanm de bagay sa yo ki pwouve bòn fwa lè n ap pale de imigrasyon nan kesyon maryaj. Sa se nou n ap pale de battered spouse exception nan, battered spouse waiver a. M di nou gen 5 fason ou ka pran rezidans lan si moun nan gentan kite w anvan, si w gentan kite a moun nan anvan 2 zan. Enben, se nan premye a nou ye la ki se battered spouse exception nan, oubyen battered spouse waiver a. Dezyèm pwen an apre bòn fwa ke w gen pou pwouve, ou gen pou pwouve ke swa moun nan te konn bat ou, oubyen te konn gen kruyote nan maryaj la. Sa vle di ke, li di ke moun nan, ou pral pwouve ke moun ke w te rete avè l la, li te konn bat ou. Kòman w pwouve ke moun nan te konn bat ou? Se lefèt ke w te konn rele polis. Èske w te konn rele polis? Èske ou gen police report? Èske w gen apèl a sèvis e polis sa yo rele 911 call yo? E ou kapab pwouve l atravè sa ke ou te konn pran kou nan men moun nan. Èske w gen sètifika medikal lè misye bat ou oubyen fi a bat ou, e w al lopital e ke yo wè ke ou te blese e blesi yo konsistan avèk yon moun ki pran kou nan men lòt moun e ke gen evidans ki kowobore ke se moun ke w t avè l la ki te bat ou. Mentnan, youn nan bagay ki enpòtan nan battered spouse exception nan, se ke, hey Bosny, e Walky, tout nèg yo la. E youn nan bagay ki enpòtan nan battered spouse exception nan, se ke ou ka pwouve, m di nou premye bagay la pou nou pwouve a, se bòn fwa a. Dezyèm nan, se ke nèg la te konn bat ou. Si nèg la pa t konn bat ou, ou ka toujou satisfè dezyèm prong nan, lè w pwouve ke misye te ekspoze w, konpòtman misye anvè ou menm te kriyèl. Kòman w pwouve kriyote? Ekstrèm kriyote. Kòman w pwouve kriyote? Pa egzanp, misye izole w de fanmi w. Misye pa kite w gen telefòn, misye pa ba w aksè a edikasyon, misye pa ba w aksè a sante, misye fè w de bagay ki kite de sekèl pou ou. E yon avoka solid, jeneralman ki sa l fè? Li fè w al wè yon psikològ ki ka detèmine ke ou menm ou gen de sekèl ki soti de trètman ke mari w oubyen madanm ou te konn ba w anndan maryaj la. Donk, nan battered spouse exception nan, m di nou gen 3 pwen. Premye pwen an se good faith, bòn fwa, pou nou pwouve ke nou te vle fè yon vi ansanm nan moman ke nou te marye a. Donk, nou mete kòb nou ansanm, nou fè sakrifis, etsetera, pou nou ka ansanm. Dezyèm nan, se swa moun nan te konn bat ou, oubyen li te konn gen de konpòteman kriyèl anvè ou menm, li pa oblije tou de, yonn ou lòt ap satisfè sa a. E twazyèm pwen an, se ke ou montre ke lefèt ke mari w oubyen madanm ou ki t ap ba w rezidans lan pa siyen papye I-751 an, se pa ou k responsab. E kòman ou montre se pa ou k responsab? Ou montre ke nou pa ansanm ankò e ke le pli souvan se li ki inisye divòs la, se pa ou ki inisye divòs la. Donk lè sa a, ou satisfè prong sa a. Sa se konsa ke avoka a ka pwouve pou ou e ke ou gen dwe gen rezidans lan menm si ou kite avèk moun nan, ou ak moun nan kite anvan 2 zan an. Dezyèm eksepsyon ki genyen an, se sa yo rele the termination of marriage waiver or the termination of marriage exception. Sou baz termination of marriage exception ou waiver a, gen 3 kondisyon tou pou satisfè pou ka gen rezidans lan, menm si w kite avèk moun nan anvan 2 zan ti rezidans lan fini. Premye pwen an se good faith, bòn fwa. Nou kouvri sa bòn fwa ye deja, se ke o kòmansman maryaj la nou te antann kreye yon vi ansanm, donk nou mete kay kòb nou ansanm, nou gen kont an bank ansanm, nou gen tout sòt de bagay ansanm, nou gen asirans se lòt la k benefisyè, nou gen e nou lwe kay ansanm, non nou tou de sou kay la. E dezyèm pwen ou gen pou pwouve anndan termination of marriage exception nan, se ke maryaj la fini. Sa vle di ke gon divòs final ke yo bay, ke yon tribinal bay sou maryaj la e ou soumèt kopi e papye divòs la lè w ap aplike. E twazyèm pwen an, ankò se menm bagay la, a savwa ke se pa ou menm k ap aplike pou rezidans lan ki an fot, ki lakòz ke lòt epou a oubyen epouz la pa aplike, pa siyen papye ansanm avèk ou. Mentnan, se sa k fè, anpil avoka, lòske ou gen yon kliyan ki vin kote w, ki nan sitiyasyon sa a, e ke moun yo poko divòse, si w gen tan, kisa w fè? Ou fè divòs la, paske si w pa fè divòs la, ou p ap ka satisfè e pwong sa a. Ou p ap kapab satisfè pwong sa a. Mentnan, e twazyèm eksepsyon ke ou ka itilize, yon avoka ka itilize pou satisfè sa a, se sa yo rele the good faith exception. Good faith exception nan, se kisa w montre, se ke ou montre ke ou te de bòn fwa, te gen bòn fwa lè nou rantre nan maryaj la. Dezyèm pwen ki genyen, se ke maryaj la, li tèmine otreman par la mort de époux ki t ap aplike pou ou a. Sa enpòtan. Ou wè gon diferans antre premye a, termination of marriage exception nan e good faith exception nan. Yo gen anpil similarite, men gen nuans ladan. Sa vle di ke nan sa, fò w montre ke maryaj la fini, men se pa lanmò ki mete fen a li, paske si w marye avèk yon moun tou, e sa se yon lòt live n ap fè sou li, an nou di ke ou marye avèk yon Ameriken, yon sitwayen ameriken, e ke li pa janm te gentan aplike pou ou, epi l mouri, enben lalwa pèmèt ke ou ka aplike pou rezidans, menm si sitwayen an mouri, men n ap fè yon lòt live sou sa, paske se yon lòt sijè ki trè long li ye tou. Donk, sou good faith exception nan, ki se twazyèm eksepsyon nou kouvri jodi a, premyèman, ou montre ke ou te de bòn fwa lè nou te rantre nan maryaj la. Dezyèmman, maryaj la fini, men se pa lanmò ki mete fen a maryaj la, se pa lòt epou a oubyen epouz la ki mouri ki fè maryaj la fini. E twazyèmman, no fault, a savwa ke se pa ou ki an fot ki lakòz ke maryaj la fini. Katriyèm eksepsyon an, li menm li un peu plus difisil pou ka satisfè l. Se sa yo rele the extreme hardship exception. Extreme hardship exception nan, anpil moun fè erè, yo panse ke, pa egzanp, ou di ke, monchè, si m pa gen bagay la la a, y ap depòte m, donk se gwo hardship l ap ye pou mwen, se pa sa sèlman pa sifi. Extreme hardship la, fò w montre, premyèman, se ke ou pa gen lòt fason pou ka vin rezidan Ozetazini. Ok? E dezyèm bagay pou montre, se ke si ou menm, ou te fè anpil sakrifis pou ka marye avèk moun nan, pou te ka vin avè li. E youn nan bagay kon moun pa panse ki ta ka nan extreme hardship argument, se ke ou montre ke ou menm se yon moun ki ka itil a peyi Etazini, e sa te petèt youn nan pwen ki pi enpòtan nan extreme hardship exception nan, paske lè la se ou prale nan lekòl, nan edikasyon pou di ke, e men kòman m al lekòl, e men kòman mwen menm, sa m ap etidye a se yon bagay ki trè itil a Etazini, e ke non sèlman si nou depòte m, m pral gen pwoblèm, m pa gen lòt jan pou m ka vin rezidan, men tou mwen menm se yon moun, si nou pa depòte m, men kijan m ap itil a Etazini. Men pou m ban nou byen, si yon moun, tout agiman ke w genyen se extreme hardship argument lan, ou pa gen gwo agiman, paske mwen m toujou konsidere l kòm yon agiman ki vini an sipò a lòt agiman yo. Extreme hardship, yon avoka toujou fè agiman sa pou ou, men li toujou fè l sitou, e avoka k konn sa y ap fè yo, yo fè l an sipò a lòt agiman ke nou pale e anwo yo. Mentnan, e dènye fason an, se lanmò moun ki te fè petisyon an pou ou a. Sètadi ke si ou marye avèk ameriken an oubyen rezidan an e ke li mouri anvan ke 2 zan an fini, enben, ou kapab toujou gen rezidans lan anba eksepsyon sa a, savwa ke w ap di yo ke moun ki t ap aplike pou ou a, ki se mari w oubyen madanm ou, li mouri, li pa ka siyen papye a, e ou soumèt papye ki montre ke moun sa a mouri, epi ou fè agiman, ou montre bòn fwa, ou montre tout sòt de bagay, e ke si moun nan pa t mouri, li t ap siyen pou ou, jeneralman, ou kalifye pou gen rezidans pèmanan an, apre ke moun ke w te avè l la, li mouri, e pandan 2 zan ke w gen ti rezidans pwovizwa la. Donk sa, se 5 fason m sot kouvri la a, e m ap di pou moun k ap mande yo, apre live la fini, live la ap sou paj mwen an, nou kapab gade li e m envite nou pataje l tou avèk zanmi yo, paske enfòmasyon sa yo trè enpòtan. Gen anpil moun ki panse ke lè w gen ti rezidans 2 zan an, ou kite avèk moun nan anvan 2 zan an fini an, ou p ap gen gwo rezidans lan, men non, m sot montre nou la ke gen 5 fason diferant ou ka pase pou w kab genyen gwo rezidans lan. E lòt bagay m di ki enpòtan, m p ap janm sispann matele sa a, se ke lè w gen rezidans lan e ke ou toujou avèk mari w oubyen madanm ou ki aplike pou ou a, e fò w tann 30 jou avan 2 zan ti rezidans lan ekspire pou voye lòt papye a, men lè nou gentan kite anvan 2 zan an, ou pa gen pou tann 2 zan an. An nou di ke nou marye la, nèg la aplike pou ou oubyen fi a aplike pou ou, e ke apre 6 mwa nou fin marye, nou kite, enben menm 6 mwa sa a, ki se 6 mwa maryaj la, ou te gentan gen ti rezidans lan, ou kapab voye aplikasyon w ale, depi w te gentan gen ti rezidans lan, ou kapab voye aplikasyon w ale pou gwo rezidans lan. Tout sa w gen pou pwouve, se yonn nan 5 pwen sa yo ke m sot montre w la a, e lè sa ou pa bezwen tann 2 zan pou w ka vini. Paske, e m pral di nou poukisa lwa a konsa, 2 zan an, se tankou m ta di w se yon tan de pwobasyon pou yo wè èske maryaj la ap mache, èske se te yon bon maryaj ke l te ye. Men si nou kite, pa gen anyen k pral vini apre kite a, donk yo pa bezwen tann 2 zan pou yo fè w soufri pou w gen maryaj la, pou w gen ko-rezidans lan, pourvu ke ou kapab pwouve yonn nan 5 pwen sa yo ke m te di la a, epi a se moman la w ap kalifye pou gwo rezidans lan. Mentnan, kòman bagay la mache? Lè w al kote avoka w la, kisa l fè? Avoka la ap pale avè w, l ap kesyone ou longman, sa vle di ke sa ka pran plizyè entèvyou, li pran lis de tout prèv ke w ka bay li, epi avoka a kisa l pral fè? Li pral pran 5 fason sa yo ke w ka gen rezidans lan, li gade kiyès nan yo ou kalifye. L ap chita avè w kounye a, l ap di w men ki estrateji nou genyen, men chans de reyisit ou, e ke nan 5 lan se 3 ou satisfè, e pa bliye se yon sèl ou bezwen pou ka gen gwo rezidans lan. Donk avoka ap di w sa kareman, l ap di w wa ou menm se 2 nan yo ki mache pou ou, m panse ke sa a se li ki pi gwo pwen an, e jeneralman yon bon avoka, li kòmanse devlope pi gwo pwen, pwen ki pi, the stronger point, e se li menm, se li menm l ap pral lead avè l, sa vle di se nan memorandum ke l pral ekri pou ou a, li pral kòmanse avèk pwen ki pi fò a pou l di moun yo ke moun mwen an, kliyan m nan, li kalifye pou rezidans lan, e deja nan premye pwen m sot devlope a, misye deja kalifye, men pou fè bòn mezi, m pral devlope lòt pwen pou nou toujou, men jeneralman, depi nan premye pwen an, m te ka kanpe la paske kliyan m nan kalifye. Se konsa avoka fè l. Mentnan, kòman nou fè e kòman pwosesis la ye? Premye bagay ki rive se ke avoka a ap fè w ekri yon statement. E l ap ekri l avè w jeneralman. Gen nan yo ki fè w voye yon voice epi yo mete l sou papye. E jeneralman nan imigrasyon yo konn mande deklarasyon asèmante, sa yo rele affidavit la, sa vle di ke papye ke w siyen kay notè. Men e lè se ou menm k ap aplike pou tèt ou, lwa a pa mande ke w fè yon deklarasyon asèmante oubyen yon affidavit, yon senp statement vo lapèn paske se ou menm k ap siyen l, e si w fè manti ladan l, y ap toujou pran l kontre ou e li ka gen konsekans legal sou ou. Mentnan, avoka a tou pral mande deklarasyon asèmante de lòt moun ki te konnen relasyon an. Sètadi ke gen moun, Hi Susan! You won't get it, this is in Creole. Gen moun k ap, e lòt moun ki te konnen de relasyon an, ki lè nou rankontre, ki lè nou marye, èske nou te renmen tout bon, èske te gen abi, èske moun nan te konn bat ou, lòt e mari oubyen madanm nan te konn bat ou, enben ou pral gen plizyè moun konsa ki ekri pou ou de deklarasyon asèmante, de affidavit devan notè pou soumèt avèk e bagay la. Hi Sama! E pou soumèt avèk papye a pou ou. Donk ou genyen premyèman statement ou menm ki pa oblije fèt devan notè. Ou gen dezyèmman deklarasyon asèmante de lòt moun, ke se fanmi ou, ke se zanmi ou, ki te konnen relasyon an, ki ka sètifye a imigrasyon ke de moun sa yo se pa biznis ke yo t ap fè, se de moun ki te renmen tout bon vre. Twazyèmman, ou gen memorandòm e memorandòm de avoka w la ki li menm ki pral gen anpil referans legal ladan l. Avoka w la sipoze fè rechèch pou l di men sou ki baz ke kliyan l lan kalifye pou rezidans lan. E answit w ap pran foto tout sòt de dokiman e de sipò. E lè nou konn al nan vwayaj, kopi biyè avyon yo, kopi konvèsasyon WhatsApp e oubyen Facebook Messenger antre nou, e kopi lotèl, biyè avyon, e resi otèl ki gen non nou de a ladann ki montre ke nou te gen yon vi ansanm. Avoka ap pran tout dokiman sa yo, epi li menm l ap voye yo ansanm avèk aplikasyon an, I-751 an, l ap voye l avèk memorandòm nan, deklarasyon ke w ekri a, avèk affidavit tout lòt moun ki ekri an favè w yo, enben se konsa avoka a li menm li pral voye l ale pou ou. Mentnan, lè avoka a voye l ale pou ou, kisa k ka rive? Gen plizyè bagay ki ka rive. Premye bagay ki ka rive, se ke ou apwouve. Enben, si ou apwouve, kisa k pral rive? Yo pral ba w gwo rezidans 10 an an. Dezyèm bagay ki ka rive, se ke sèvis imigrasyon gen kesyon. Sa vle di ke yo poko rive fè yon desizyon final. Lè yo poko rive fè yon desizyon final, enben, genyen de bagay ke yo dwe w au regard de la loi. Premye bagay la se notice, e dezyèm bagay la se opportunity to rebut. Gen de bagay, lè yo gen kesyon, yo poko pran yon desizyon final, yo dwe w de bagay. Premye bagay la se notice, e dezyèm nan se opportunity to rebut. Kisa sa vle di? Premye bagay la, fò yo anonse w ke yo gen kesyon. E dezyèm bagay la, fò yo ba w opòtinite pou w kontrekare sa yo di w la. Sa di ke si imigrasyon di w ke, jeneralman yo di w konsa ke nou resevwa fòm ou an kote ke w vle retire kondisyon an pou gen ko-rezidans lan, e ke ou pa arive etabli ke maryaj ou a se te yon maryaj de bòn fwa, se konsa y ap di w li, e ke nou bezwen plis evidans, plis prèv. Enben, se sa, sa se notis la, e li sa a tou, se li menm ki opportunity to rebut la. Sa vle di ke, ou gen opòtinite pou w ka reponn a imigrasyon. Dèfwa li konn pran 2, 3 lèt anvan yo pran desizyon final la, w ap voye lòt bagay pou yo, plis prèv pou yo, plis memorandum de avoka w, plis deklarasyon de ou menm, plis affidavit de lòt temwen. Mentnan, sa se si yo gen kesyon. Twazyèm bagay ke ka rive, se ke yo ka deny li tou. Imigrasyon ka di ke, a, monchè, pa bagay sa w voye la tèlman pa gen fòs, m pa menm bezwen gen kesyon, m tou deny li sans aucune forme de procès. Enben, lè konsa, kisa avoka w ap fè? Ou, li pral fè pou ou yon motion to reopen oubyen yon motion to reconsider. Sa vle di ke avoka w la ap fè yon mosyon kote l mande pou yo reouvri l pou ou, oubyen pou yo rekonsidere desizyon pa yo a. Nan motion to reopen nan, gen 3 pwen byen detèmine, men se bagay ki tèlman teknik, m pa bezwen rantre ladan l. Gen 3 baz pou w ka fè motion to reopen. Si w pa satisfè baz pou motion to reopen yo, ou ale nan motion to reconsider, epi ou soumèt evidans, prèv an plis pou ke yo ka rekonsidere desizyon ke yo te pran an. Mentnan, si imigrasyon pa satisfè, yo refere w nan depòtasyon a se moman la, sètadi ke la yo refere w pou ka depòte, e lè yo refere w pou ka depòte a, lwa a mete la charge de la preuve, e se sou yo ke l ye, se sa yo rele standard la Ozetazini, yo di w se by a preponderance of the evidence. Fò, li se yon standard ki ase wo li ye, men li pa wo tankou standard ke w gen beyond a reasonable doubt nan krim e nan dwa kriminèl, men se yon standard ki wo, sètadi ke lè w pran tout evidans, tout prèv ki genyen yo, ou mete yo ansanm, ou pa rive satisfè burden, jan yo di l la, ke w te genyen, la charge de la preuve, ou pa rive satisfè l, se standard sa ke yo genyen pou yo ta ka mete w nan depòtasyon. Mentnan, si I-751 an apwouve, kisa ki pase? Sa se yon lòt pwen ankò ki trè enpòtan. Si l apwouve, e kisa w pral fè ou menm, ou menm ki t aplike a? E lè m ap pale de apwouve a, m ap pale de apwouve ni si tou de epou yo te siyen ansanm, donk nou toujou ansanm pandan 2 zan an, oubyen yonn nan yo te ale, sa k e nou kite, donk se sa k pa gen, ki pa sitwayen oubyen ki pa rezidan an, ki li sèl k ap aplike pou pwòp tèt li, an nou di ke l apwouve. Enben, ki sa k rive, ou menm k ap aplike pou tèt ou a, ou prale nan yon biwo lokal de imigrasyon, ou prale avèk approval la, lèt approval ke yo voye pou ou a, ou ap prale avèk ti rezidans 2 zan ke w te genyen an, ou ap prale avèk 2 foto, e w ap prale avèk paspò ou. Lè w rive lòt bò a, ki sa k ap pase? E USCIS ap ba w sa yo rele yon fòm I-551 pèmanan. E lè yo fè sa, ki sa yo pral fè ankò? Yo pral mete yon so pou ou nan paspò ou. E se yon so I-551 tou. E ki sa sa pèmèt ou fè? Sa pèmèt ke an atandan ke w resevwa gwo rezidans lan, ou kapab vwayaje e ou kapab travay. Donk, an gwo, m panse ke nou kouvri tout sa ki gen pou wè la avèk moun ki gen ti rezidans e ki vle aplike pou gwo rezidans men pandan, anvan 2 zan ekspire, moun ameriken, US citizen nan, oubyen rezidan ameriken an kote marye avè l la, li gentan kite avè w, se konsa, se 5 fason sa yo ke w kapab arive gen rezidans la. E dènye pwen m ap fè a, se li ki trè enpòtan, se ke lè nou rete ansanm pandan 2 zan an, 3 mwa anvan rezidans lan ekspire, nou tou 2 ap siyen fòm I-751 an, epi pou yo voye gwo rezidans lan pou ou. Men si anvan 2 zan an rive pou ti rezidans lan ekspire, nou gentan kite, ou pa bezwen tann 2 zan an, ou kapab aplike byen avan 2 zan an pou w ka retire kondisyon an, pou w genyen gwo rezidans lan, e w ap fè li sou baz yonn nan 5 eksepsyon sa yo oubyen waiver sa yo ke m sot pale la a. Mentnan, m ap kanpe live la la, jodi a se dimanch, Giro gen machin pou l al vann, e tout moun gen bagay pou y al fè, m wè tout zanmi yo la, m pa ka salye tout moun, bagay la t ap fè bagay la twò lou. E men, e m ap di nou, tout moun ki gen kesyon, rele biwo a, nou nan kè North Miami, North Miami Beach, nou travay pou tout 50 eta yo, e non sèlman nou fè imigrasyon, nou fè dwa kriminèl, nou fè dwa de la fami, nou fè personal injury, nou fè, e lè nou pa gen, si gon domèn nou pa gen, nou gen yon rezo de lòt avoka ki travay. Pa egzanp, gen Sama, nou wè ki sou live la la, Sama, se yon trè bon avoka nan dwa de la fami, e li menm li afilye a kabinè a tou. Gen anpil moun konsa, e avoka konsa, n ap eseye monte yon rezo davoka konpetan pou ke kèlkeswa domèn yon moun bezwen avoka ladann nan, si nou pa genyen l anndan kabinè a, n ap refere w a yon lòt avoka. Donk, m panse se tout enfòmasyon sa n te gen pou nou. Biwo a nan 801 North East 167 Street nan North Miami Beach, nimewo pòt la, suite la se 300. E Tevno, lè w ap vini, ou konnen kijan pou w mache. E di Claudia m p ap okipe l. E nimewo a ankò se 801 North East e 167 Street, nimewo pòt la se 300, suite 300. E telefòn nan, pa rele jodi a, se demen pou nou rele, se 305 396 40 01, 305 396 40 01. M ap mande yon moun k ap gade live la la tou mete nimewo a pou nou anba live la. Epi pou moun k ap mande yo tou, lè ou fin e tande live la, live la ap tou disponib sou paj la pou non sèlman ou kapab e gade li, men ou kapab pataje l tou, paske se mwen k pou di nou konbyen konpatriyòt nan dyaspora ki gen pwoblèm sa ke nou diskite de li jodi a, yo rele m tout tan, malerezman m pa ka pran telefòn nan chak jou, men si omwen nou pataje live sa a, moun sa yo ki gen pwoblèm sa a, y ap kapab gen aksè a enfòmasyon an, e si yo bezwen èd a se moman la, y ap rele biwo a nan 305 396 40 01, e m ap raple nou, Mèsi, mèsi, mèsi Fedi, mèsi Fedi, good job. E m ap raple nou ke nou kapab, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, ke se krim, on moun pa egzanp, yo kenbe w ap bwè tafya, w ap kondwi machin, moun ki fè krim, ke ou pa egzanp, ou rantre nan Walmart oubyen nan Target, epi ou pran bagay, ou pa peye resi a, yo kenbe w pou sa, nou la pou ou. Moun yo kenbe nan dwòg, ke se marijuana, ke se kokayin, ke se federal, nou gen avoka anndan biwo a, pa bliye mwen menm se yon ansyen pwosekitè m ye, e nou gen avoka ki fè sa, ki fè travay sa yo, ke se dwa de la famiy, ke se kèlkeswa sa l ye, mèsi Gaby mon frère, mèsi Gaby, e kèlkeswa domèn nan, e personal injury, moun ki fè aksidan, e nou kouvri sa tou, biwo a nan 801 North East 167 Street, nimewo pòt la, suite la se 300, e telefòn nan ankò se 305 396 40 01. Thank you Emma, e m remèsye tout moun ki te sou live la, m tèlman apresye sa, se gwo jodi dimanch lan, m konnen nou gen lòt bagay pou nou fè, nou avè m sou live la, m remèsye nou tout pou sipò a, e m wè konbyen nan nou ki konn pataje live yo lè yo fini, m remèsye nou enfiniman, e konnen ke mwen menm avèk lòt avoka ki nan biwo a, nou toujou a dispozisyon kominote a, e tankou moun ki konn rele nou yo konnen, se pa lajan ki pi enpòtan pou nou, nou vle ke enfòmasyon de kalite a, li ale deyò pou kominote a, pou ke lè w bezwen sèvis legal, nou genyen meyè sèvis posib. Mèsi anpil tout moun.